Bagay, m pral di w yon bagay, m pa gen pwoblèm a pastè yo, m pa gen pwoblèm avèk ni dyak yo, m pa gen pwoblèm avèk evanjelis yo, ni apot yo, men m ap di w yon bagay, apot mwen yo, pastè m yo, m pa vin joure nou, men m vin di w yon bagay. Levanjil sa m wè la jounen jodi a la, mezanmi mizè apôtre Paul pase mezanmi, apôtre Paul pase yon mizè nèg yo. Jan yo voye Jan nan lil de Patmòs, y al dekapite l pou bèt sovaj manje l. Jan Batis menm yo fout koupe tèt a l. Men yo ta koupe tèt Jan Batis mouton pye bwa m ap gade. Kounya la jounen jodi a se pa don nèg, nèg yo voye a voye mouton, yo pa menm vle fè bagay lajan. Kounya si w ta don nèg al vila de Dye, l ap di l pa prale l ap voye fidèl yo. Levanjil sa nèg yo ap banbile, apot Pòl pran kouri pou li. W a di m kijan kè ou kontan, gade kijan w ap banbile. Levanjil sa w ap banbile, apot Pòl mouri pou li. Apot Jan te mouri pou li. W a di m kisa ou genyen anpil ladan yo. Si w ta di al vila de Dye, y ap voye yon fidèl ale. Epi yo menm yo pa prale. Gen anpil ladan yo. Si w ta di ale Kanaran, y ap pran fidèl y ap te voye. Gade yon byen, yon byen lafanmi. Gade yon byen, sa s on byen fanmi li ye. Jezi vin mouri pou nou, pou l te ban nou menm lavi. Gen anpil nan nou k pa vle soufri epi n ap. Gen anpil ladan yo, yo genyen gwo venn. Anvan yo divize legliz pou y al fè legliz. Gen anpil ladan yo, depi yo gen gwo venn. Depi yo wè ofrann yo divize pyès. Alò mesye m ap di nou yon bagay, gen anpil nan nou, nou di e Bondye k rele nou, gen lè sèl nou ki gen telefòn pou Bondye rele. Nèg yo di konsa ke Bondye toujou rele yo. Sanble telefòn pa yo a sèlman ki fout bon. Telefòn sa menm menm tout tan o Bondye te rele m, yo kite pèp la ap soufri, mesye nou mèt pa ban m mikwo ankò, nou mèt pa renmen mwen. Chanje bagay yo. Nou mèt pa renmen m ankò mesye, si nou te renmen m, pa renmen m ankò. Paske apôtre Paul pase mizè. Apot Jan, yo voye l nan lil de Patmòs, al jwenn bèt sovaj manje l. Ansyen pwofèt yo pase anpil mizè pou levanjil sa, jounen jodi a, n ap banbile san nou pa konn pri l. Men mesye fè l byen non. M konn s on byen lafanmi l ye, li pa koute nou kòb. Valè kout frèt Jezi pran, m konnen nou pa t pran kout frèt la. Sèl bagay, fè l byen. Nan grennen mayi a, n a konte bougon an mesye. Jezi menm menm.